ap vin pale espanyòl avè w la. Dayè m te gentan konnen. Si. Keisha! Sa m wè la? M ap peye lekòl pou ou, kounye a nan rèv ou wè? E ou menm jennonm, sa w fè la? Mwen? Tann mwen Keisha, kisa m di w? Kounye a nan jenn gason. Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind. Kòman nou ye la? Gade kòman nou bèl. Vre vre. E ou menm kote? Ou te rekonèt mennaj mwen an, pa vre? Kidonk ou. Are you all my personal dreams? E nès yo sa, se nès yo sa, depi wè yo fin gen san bouzen yo nan tèt yo, yo toujou ap di se li w ap grate yo, epoutan e pa kas l ap grate yo. Ou tande? Okipe manzè, li toujou byen konnen tifi a gen ti gason an li pa avan, epi konsa oh, li fèt la konsa. Mwen pa ka di l mèsi paske se li menm ki te fè afè l, m pa ka di l. pase wi men. Men lòt bò a la. M pa ret sou sa tou. My personal dreams. Tou paske m pa pèsonn di madanm mwen deja bagay sa yo, m pa kwè li ta. De tout fason, men, kòm ou di m, m ap eseye pran chans mwen. Hey, demwazèl! Demwazèl! Everything you know is in your mind. Bonswa mesye dam, demwazèl. Kòman nou ye? Bon, apa misye fache menn. Sa k pase w menm? Ou pa renmen fòm tèt mwen menn? Di m non frè. Misye genlè pa renmen stil mwen non menn. Wi, demwazèl. A kounya moun nan rele w la ou pa konn menm enfòmasyon de li ou gentan kanpe ap pale ak li la. E ou menm retire kò w la. M ap al di manman m sa pou l retire w lekòl. M al di manman m. Oh oh. Bon, genlè misye jalou anpil wi. Li genlè pa renmen misye. Ban nimewo telefòn mwen, mwen prale paske mwen pral di manman m sa li ka retire m lekòl. Men ou genlè pè manman w vrèman. Wi. Atche! Men si m byen konprann, sa vle di manman w jis mete w mache ansanm avè l pou siveye w, di mwen poukisa? Byen si. Bon, sa m te kapab di w, m te jis anvi konnen plis enfòmasyon de ou, paske kòmsi m ta vle di w, m ap mache kòmsi se yon moun ki pa menm konn ki bò l prale a. Epi se pandan m rankontre zanmi m sa ki tou fè m konprann ke men l fenk wè yon anj pase la, epi m di ban m eseye pran chans mwen, so, non pa m ki se Mèt Kafou. Non pa m se Keisha. Ok, Keisha, non vrèman bèl, e ou vrèman bèl tou, men se pou la premyè fwa m wè yon jan de moun konsa nan zòn nan, e ke m konn toujou chita la pou kò m, bagay sa yo, sitou lè m sot travay, m pa gen anyen m ap fè, bagay sa yo, m toujou chita la, men m pa konn wè yon jan de moun tankou w nan zòn nan. Ou fenk vin abite nan apatman yo la? A wi, men m ap viv zòn nan lontan. Ok, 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 m konprann. E ke si m byen konprann, isi ou lekòl menm, pa vre? Wi. Ok, bon, so, m pa konnen, kòm ou di konsa ke ou p ap tèlman rete paske m pa ta vle yo deranje w, ni yo ba w pwoblèm, ni pou yo ta va kale w, ni retire w lekòl. Bon, konsèy sa m kapab di w, m pa konnen èske l ap deranje w pou m ta va gen nimewo telefòn ou, silvouplè? Wi. Dakò, mèsi. Keisha, pa vre? Wi. Ok. Ki jou ankò ou panse n ka gen tan a gen chans pou nou rankontre? Ah bon, m pa konnen. Toujou, kòm m pa tèlman nan lari a souvan, yon jou konsa ankò mwen ansanm avèk ti frè m nan ka ap mache konsa, epi tou nou rankontre. Ok, ok. Sa vle di ou toujou mache ansanm avè l? Wi. Men jan misye jalou la, m ta konseye w pwochèn fwa lè ou pral vin rankontre m, bon ou ka gen dwa ap mache avè l vrèman, si ou ta va wè m, bon m pa konnen, èske, tankou si ou ta va wè m ankò epi ou ansanm avèk misye, kòman w ap santi w ye pou w ta va vin salye m? Sa p ap ba w pwoblèm, w ap salye m kanmenm? Wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, so mèsi bokou pou nimewo a. Èske m ka rele w a nenpòt lè ou di mwens? Non. Sa vle di ou gen lè de lekòl ou, di mwens paran w ap ba w pwoblèm si yo wè w nan telefòn souvan? A kilè m ka ekri w pita? Ou ka ekri m bò 7 è paske m rantre lakay mwen al dòmi bò 7 è, fòk gen moun nan chanm mwen an, se pou kont mwen, mwen ka ekri men rele non. Ebyen pa gen pwoblèm, pita m ap tèks ou, dakò? Dakò. Mèsi bokou. Ok. Monchè, nou la, nou la, nou la, nou la. Jan bagay yo ye menm, papa? Ah, nèg la, nèg la, nèg la. Ah, chemen ba non, men. Ah, nèg la, menm. Monchè, ou lage m, monchè, nèg, ou pa mande pou nèg. Ah, monchè, di m sa ou vle menm, papa. Fè street, m ap jere medam yo. Lòt patnè a, kote misye menm? Pa, kòman wè misye menm? Polivalan. Polivalan, kote misye menm? Yo, an palan de sa, menm, misye te gen yon ti pwoblèm, menm. Misye, depi lòt jou, misye gon fyèv sou li, menm. E sa k fè misye pa prezan jodi a menm? Ya, m pa kontan non menn, fò misye te ka la, fò misye bwè remèd wi menn, paske bagay lafyèm sa menn, m pa konprann misye, sa vle di misye se zanmi pa m li ye, m pa ka ap viv san misye menn. Ya menn, m ap jere sa menn. Tande non menn. Ya. Sonje m te pwomèt ou ni ou menm, ni Polivalan, m ap jere nou an fanm isi. Ah monchè, bon m ap tann fanm sa pa pou dat m ap tann li menn, m pa byen pase menn, ou pa janm pote l vini menn. E pa bliye m bliye w menn, m pa bliye w. M ap rive sou menn, pase m gen yon seri de medam ki soti Ayiti la menn, boul moun, gade, anlè konsa, epi anba. Ah, bagay malè. Boul moun piti. Bagay malè, bagay malè. Anlè 20, anba 40. Pa gen cho. Anba menm 80 menm. Pa gen cho monchè. Anba, e Se sa nèt. Fanm nan gon bouda e konsa. E sa m ap chèche, e sa m ap chèche. Bon, sa m ap di la menn, sa vle di fò w mennen medam yo vini, ou wè ou te ofri nou fanm mwen yo, ou wè. M ap jere w menn. Fanm nan m ba w la menn. Ou jere m menn, sa vle di m te poze m la menn, m t ap fon ti van la menn. Ou wè fanm nan m ba w la badman, l ap tèlman ba w plezi menn, menm loko w ka loko. Ah, dèyè plezi m ye menn, bon se sa nèt, se sa nèt. E dèyè plezi a m ye, an palan de sa menn, yo m pral lekòl menn. So, pandan m te wè w kanpe la menn, m pase salye w menn, m pral lekòl frè m. Anben ok. So, n ap pale yon lòt lè. N ap pale yon lòt lè frè m. Mwen menm, m ap ekri w, m ap ekri w. Anben ok, pa gen danje, men mwen menm sa m ap ba m kanpe la, m ap pran kèk ti vè mwen pou kò m wi menn. Sa vle di ou konnen ou pa mennen fi a ban m menn. Pa gen pwoblèm, m ap jere w menn. Pa gen cho. Yeah. Anben ok. Ok. Yeah, yeah. M pa konprann ou menm, kouman e konsa? Kisa w pa gen? Sa vle di m ba w ti plezi, sa vle di m pa konprann ou menm, gade. Gran frè w renmen w anpil, ou konprann? Se lekòl yo mete nou isit la. Ou sa m di w la? Sa vle di, gen kèk bagay m pa vle pou ou. Tande? Gen kèk bagay m pa vle pou ou. Nou lekòl, nou lekòl. Avèk granmoun yo mete nou lekòl isit la, fò nou kapab fini etid nou, ou konprann? Ou wè se vizyon pou ou se fè renmen, sa vle di, sa ladann tou. Men sa vle di vizyon pa m, se pou tèmine, apre sa, pou m kapab pran yon nèg ki tèmine tou, ki gen yon mwayen nan men l, e ou konprann sa m ap di w, gen agwonòm, enjenyè, sa l te ye a, ou wè sa m ap di w la? Are you all my Pa di m pale sa ankò non, se frè w mwen ye, mwen renmen w anpil. Men, ou poko fini lekòl, kontinye pran swen ak M estime ou ka vini pou Sa vle di mwen menm se konsa m sèvi. Everything you know is in your mind. Mwen vle pou pase Mezanmi kapab yon moun. Frè m ban m di w yon bagay, tande m byen. Èske fwa dènye lè w te wè m e konsa w te wè m pa vre? Voye je w, gade m kòman w wè m jodi a pa vre? M ta pou chanje men, m vle chanje vi m pou fi a paske m renmen l men. M renmen l brother. M ka pri m. Mwen sèl m pa ka renmen l. Mwen pa vle sa anyen pi nan menaj lè rive nou. So Dana, èske tout sa fò 24 an dènye lè pou m bay pri renmen. 24 an. Èske se li menm k ap deside pou ou di mwen si se ou menm k ap deside pou tèt pa w? Mwen se. Are you all my personal dreams? Mesye, sa medam yo di m nan se sa wi. Vrèman sa yo di m nan se verite. Ban m wè si m rejwenn ansanm avèk mèt Kafou. Li va ban m yon dènye chans lan vi l ankò. Voye l pou mwen si l ap ban m yon dezyèm chans ankò. Ban m al pran chans lan. Ankò m pral jere misye ti bagay monchè bon gad kòman fi a gentan ap tèks mwen menn. Yo sak pase w? Cheri? Oh non, non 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 cheri nan ki sans? Ou konnen m? M pa konnen w pa cheri. Se mwen menm wi. Mennaj ou an, ou majore, wi. Mennaj mwen an majore, wi. Wi, papi. Wi. Wi, papi. Non, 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 non. Ou, sa vle di ou gentan bliye m la? Pou m pa ta bliye w, kiyès m ta va ye? Sa m ta va ye pou m pa ta va bliye w? Tan bliye m la, pa vre? Kòman m fè pa bliye w la? Ou pa raple w sa w te fè m fwa dènyèman? Men cheri, m raple m, se sa k fè m retounen la pou m wè si w te ka ban m yon dezyèm chans nan vi m, nan vi w ankò. Dezyèm chans? Wi. Non, l vrèman enpe difisil. Marjorie, ban m tou tounen sou dosye avè w. Kantite mizè m pase, mwen k pou di w mizè m pase pa bò isi nan peyi sa menn, pou m te kapab kreye yon taktik menn, pou m te kapab voye chèche w menn. Bagay nèg yo tèlman ap trip sou mwen nan baz la menn, m vin soti, ou wè eta m? Èske w wè eta m? Men kounye a, bon, m prèske di w, m gentan gen yon lòt moun ki ranplase plas la deja wi. Espas vid ou te kite a, gon moun ki konble l. Paske ou pa t vle wè m nan vi w, e sa k fè ou te gentan ap fè tout sa ou te vle. Konprann sa m di w la? Mwen di men nèg yo nan baz la. Oh, sa ka fèt mesye? Oh, sa k gen la rasta? Sa k gen la menm mwen papa? Kòman sa ye menn? M poze la m gade sa k gen pou nouvo nan baz mesye. Ah, non pa papa. Yo, chita non papa. Nou bay blag nan baz la, m konnen m pa wè w menm frè. Sa k cho menm? Ou konnen menn, n ap gade menn, ou konnen menn. Kòman tout bagay ye pou ou menn? Ah bon, ou konnen swag k ap boule papa, ou wè n ap byen pase la wi. Kisa ou pa janm pa nan kaka? Ki swag sa mesye? Ah monchè. Nèg yo al achte de grenn fake epi nèg yo mete, nèg yo di swag. Non monchè, sa pa fake la, w ap gade sa. M pa ka avè w sou yon plas, ou fenk vini, ou poko konn isi. Kiyès? Ban m di w byen, sa w konn de isi? Sa w konn de isi? Anyen ou pa konn de isi. Ou nik vini, ou wè sa m di w la, m kite w chita yon kote, ret chita tann mwen. Menm lang peyi w poko menm pale menm. Ou konn sa m di w la? M voye w lekòl, e pa lekòl la w te wè. M vrèman santi m, m santi m regrèt sa pou ou. Kòman sa papi? Kòman w regrèt pou mwen? Gentan gon moun ki nan plas lan deja. Si w di m ou gentan gon moun ki nan plas ou deja, li pa ka lòt moun ke mwen menm non. Lòt moun ke ou menm? Wi. Oh non. Li pa ka lòt moun ke mwen menm. Epi si ou wè sa, m vrèman ap byen chat ansanm avèk Keisha la wi. M pa bezwen konnen anyen, ke w ap chat, ke ou pap chat, li pap lòt moun ke mwen menm ok cheri. E m pap deplase la si w pa ban m vrèman rezilta, paske san ou, lavi m san sans. Men se kounye a w wè sa, pa vre? M pa ka viv san ou cheri. M konsyan sa m te fè a, m antò se vre. Men w ap ban m yon dezyèm chans ankò pou m antre lan vi w. Non, si w te anvi dezyèm chans lan, pa konn gen de chans monchè. Men papi, padone m non. Non, m pa papi, ou pa fè sa, ou pa menm bezwen met ajenou. Souple. Non, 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 Padone m. Pa fè sa. Sa k te rive a, w ap toujou ka fè l rive. Sa k te rive a, w ap toujou fè l rive ankò, men. Sa m pral fè? Gentan gon moun nan plas lan deja, men. Papi, m ap mande w padon. Mande w padon, souple. Tanpri. Bon, so, Ban m dezyèm chans lan non. Kòm Bondye ki Bondye padone nou, dèfwa n konn fin tiye yon pwòp frè sè nou, li konn padone. Mwen menm m pap padone w non, m ap jis fè w leve atè a. Ou mèt antre nan vi m yon dezyèm fwa ankò. Dakò? Men pa fin panse ke sa k te rive a li pap rive ankò. E ni m pa pral nan pran w, m pral nan mache ansanm avè w. Dakò papi, mèsi pou dezyèm chans lan w ban m nan. Mèsi bokou. Non, ou pa menm bezwen di m mèsi papi pou dezyèm chans m ba ou. W ap jis di mèsi pou dezyèm. Dave menn, ban m di w sa menn. Paske dèfwa nou toujou chita la menn, bay sa yo, nou pa janm wè w menn. Di m sa k pase non menn. Ou konnen menn, nèg gen kèk aktivite n ap jere menn, ou konprann. Sa vle di gen kèk medam la pandan gen move kontwòl yo nan zòn nan menn. Nou pa ka rete konsa nou pa gen kèk kontwòl medam yo, nou pa ka rete la tankou yon djèdjè nou pa jere bagay serye menn. Bon, an palan de sa mesye, ban m nouvèl nou non mesye. Epa nou pa janm nou yonn menm pou dat nou lan baz, nou pa janm esplike m, sa vle di moutre m. Nou pa gon ti mennaj menm sou katye a mesye. Mwen baz, m pa nan sèk fanm menm baz. Bagay sa m pa ka tande l. Ou wè lè m alèz a yon nèg w ap pale m de fanm baz, m santi m pa alèz menm. Genlè mwen chatre m pa chatre baz. Ah pa okipe misye, misye yon masisi ye nan jan map gade l la, misye pa gason, misye son fi. Non si w gade de boul grenn li yo ka fo. Chans ke m prete w lan. Anplis tou, mèsi ankò tou dèske ou te twouve m sou chimen m la. Mwen t ap gen chans pou te wè m ankò. Kòman sa bebe? So, nou p ap ka fè anpil tapret pale paske m gon bagay m pral regle cheri. Nou va rankontre ankò. M ap rele w. Dakò? E kòman w ap trete m konsa bebe? M ap rele w pou w vin lakay la paske m gon bagay m pral regle ki trè trè enpòtan. Ou konn sa m vle di w la. M pa tèlman apresye paske m pa kwè ou ban m dezyèm chans lan vre. Cheri, ou mèt kwè m, dakò? Paske ou maltrete m. Ou mèt kwè m, bebe. Ou maltrete m, ou Non, m pa maltrete w. Li pa byen, ou pa konsa w te konn pale ansanm avè m. E konsyan lè nou te renmen, premye renmen, jan w te trete m. Ou mèt ale, ok? Li pa t konsa. M still toujou renmen w, ok? Ebyen dakò. M ap rele w, ok? M ta swete ou pa bliye m. Non. Dakò. Ok, m ta swete ou pa fè yon dezyèm erè konsa tou. Ebyen dakò, m p ap kite sa rive nan lavi m ankò. E ou menm tou m ta swete se sèl mwen menm ou gen. Dakò chè. Ah, sa manzè panse l ye menm tou. De tout fason menn, ban m al chèche rankontre Keisha pito menn, paske m pa kwè sa k te rive m ansanm avèk Majorie a, m pa kwè Keisha ap fè m sa ditou non menn. Ban m al chèche rankontre Keisha pito menn, wè sa m di w la. Oh, enpòtan, m pa nan sa. Sa vle di se ou menm blòdè, pale m de ou non frè m. Monchè menn, m kontre yon zorat lòtrejou menn. Monchè m kontre yon zorat lòtrejou menn, zorat la menn, li pa vle kanpe pran pawòl men kanmenm ou konnen m ap pase flo sou li kanmenm. Sa vle di la nou tout ap ban m pawòl. Misye di m sa vle di li pa nan bagay fi. Li pral koupe de boul grenn li. Sa vle di mwen nou konn kiyès m ye. Mwen m pa chwazi. San m jwenn m pran. Sa vle di pinga an aprè, sa vle di lè tankou la nou ta wè m avèk yonn nan yo oswa mennaj nou m pa konnen. Swa pou nou ta vay vin ban m dan di, pral di m sa vle di m s on move nèg, sa vle di m pran fanm nou m trayi nou nan baz. Ou konprann? Sa vle di sa fè m jis di nou konsa, sa vle di m ta renmen nou esplike m èske nou pa gen kèk jèn timoun pou valè bèl ti medam mwen k ap pase sou katye a la menn. Sa vle di m pa ta vle konsa avèk mennaj zanmi m, ou konprann? Paske sa ou konnen, mwen m pa pote kole, kèk whatever zorat m jwenn nan e kase je sa. Mwen baz, m pap je m vin kase. M pap ba w manti baz, mwen m pa genyen ni tou m pa nesesite sa menm e tou, m pa ede m pa janm sou sa menm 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 baz. M sa m vle di w lan baz, m pap ba w djòlè, ou konprann? Sa vle di pa bliye, pa bliye jodi a ki jou l ye, sa vle di m poze nou keksyon an, sa vle di zanmi pa m nou ye, m pap trayi nou, ou konprann? M pap trayi nou e sa k fè, sa vle di anvan m fè yon bagay, sa vle di m toujou mete nou okouran, ou konprann? Sa vle di ou menm ou di m ou pa nan bagay konsa, e pa vre? Sa vle di ou pa gen mennaj. Ou konnen, grann mwen gon manman kochon, m ap oblije lage l nan men misye. Ah, misye, koulè a misye monchè, ou deja yon masisi nèg la ye monchè. Mwen genlè yon piki m pral pran pou m ka flòch de boul grenn mwen paske mwen m pa nan bayi, m pa nan ze fanm menm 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 my nigga. Mwen piki pa m nan pou medam yo li ye nèg. Piki pa m nan e pou m brase medam yo, ba medam yo piki nèg. E sa yo voye m fè sou latè menn. Waw! Sa m ta fè la? Ti gason sa vrèman domine. Epitou, li gen rezon l, li vrèman cute. Epitou, ban mwen, ban m pran telefòn mwen m rele l paske li te ban m nimewo l. Waw, telefòn men. Telefòn nan te sou vibrasyon men. Wi, alo? M pa wè kiyès. Keisha. Ou pa wè kiyès mèt Kafou? Ah ok, se Keisha. Yeah, e nan studio m prale la, so. Ah bon, ou nan studio? Anben, mwen menm tou, m nan lari, m ap rantre lakay mwen, lè ou sot nan studio a mwen menm lè m rive, n ap kontinye pale. Dakò? Jezi dèske jodi a m jwenn Kafou, li ban m dènye chans lan ankò. Mèsi anpil wi Jezi. Mèsi Senyè. Oh kouzin. Kòman w ye kouz? Oh, sa k pase? Gad jan l bèl li gwo. E ou menm, jan w te gwo, jan w te bèl kouzin, sa k pase w di mwen? Ah pitit pwoblèm, pwoblèm. Ou antre isi a? Kilè w antre la? Non, m te vin chache m ka pran yon de twa semèn. E vre? M kontan wè w anpil, ou gwo, bèl. Waw! Bon, sa k pase w non? Gad kouzin. Jan w te bèl. Ah, pwoblèm, pitit, pwoblèm. E vre kouzin, epi ann avanse la pou w esplike m. Bagay sa vrèman ap trakase m kouzin, ah anfen. Konsènan demenaj mwen an, mèt Kafou, mèt Kafou antre m pa bò isi an pitit. Kounye a la pandan l antre m s on bon jou nou leve konsa. L al fè ti flannen ansanm avè m. M di l m anvi flannen pou l mennen m sòti. Kounye a l al sòti ansanm avè m vrèman vre. Kounye a la pandan n ap fè ti flannen, nou rive bò yon plas. Kounye a la nou chita n ap pataje ide kòman nou pral viv bay. M konnen pitit gon lòt entansyon k vin antre nan tèt mwen pandan l kite m chita sou plas la. L al achte yon dlo, li di m li swaf, l al achte yon dlo pou l bwè. M gon lòt entansyon k monte nan tèt mwen, m vin wè yon lòt ti jenòm k ap pase nan wout la. Ou pa menm bezwen esplike menm. Dana te gentan di m tout bagay. Ou gate ras la. Ou gate ras la kouzin. M pral rele matant mwen pou m esplike l bagay. Bonswa frè m. Oh, kouman w ye sista? Mwen byen, ou menm? M anfòm, m poze m. W ap jwe gita? M ap degaje m nan, ou konnen, fò m bay yo kòman yo ye. Ban m tou chita bò kote w pou m ka tou aprann. Ou vle aprann? Wi. W ap swiv sa vre, se nèg ki nan tèt ou granm maten, ou konprann? Si w wè mwen se bagay mizik, bagay nòmal, ou konprann, se bagay demen se pou m ka vin yon moun. Pou m bay yo, ou ta vle aprann kon mwen? Enben, yon jou pou sa, wè sa, bagay sa, wè sa yo kijan m met men m. Eh kouzin, m pa ta vle yon bagay konsa rive Ayiti pou ni manman w konnen ni manman m konnen non. Bagay sa vrèman di. Pa rive, bon Dana gentan konnen bagay la epi pou l pa rive, pa fè bagay sa kouzin. M pa kwè medam yo t ap fè m yon travay konsa pou yo ta gentan lage koze a Ayiti kouzin. Oh, Ou kwè koze a ap gentan rive Ayiti? Men jan w di m mèt Kafou pase mizè avè w pou l rantre w isi an, epi se sa w remèt li? Ah kouzin ou gate ras la kouzin, ou gate ras la kouzin. Men kouzin se pa fot mwen non. E pa fot mwen non. Tou talè a la menm m sot rankontre ansanm avè Kafou, ou t wè kè m an jwa konsa, li ban m yon dezyèm chans ankò. M di Bondye mèsi, se sa k fè w wè m kòmanse yon ti jan, m santi m an jwa. Ebyen ok kouzin, m kontan sa, pa gen pwoblèm, kòm m prale lekòl, m pa konnen nou ka gen chans pou n rankontre yon lòt fwa pou n pale. Nan ki apatman ou abite la? Ou konnen m t ap viv nan kay ansanm avè mèt Kafou. Lè bèy la fin pase nou, m vin al rete kay yon zanmi m. E vre, men ki bò zanmi w lan rete? M ka. Dèyè an la wi, m rete, m pa rete twò lwen non, men si w ap vin jwenn mwen, ou gen nimewo telefòn mwen, w a rele m m a vin jwenn ansanm avè w. Ebyen pa gen pwoblèm non kouzin, bon, n ale, m ale, n a pale kouzin. Ebyen dakò kouz. M kontan wè w wi cheri. Wi mwen menm kouzin. Pa gen pwoblèm. Lè w rele moun yo salye w mwen. Yo, te bèl, te bèl ti ledi non men. Ou konnen m pirat men, fò m al Si mwen te fè fòkè m blaze. Ey, Jòdi. Mwen m pa nan koze fanm non baz. Sa k ap fèt Ledi? Demwazèl, Bonswa. Bonswa. Eskize m wi si m deranje w sou wout ou, sorry. Non pa m se. E sou katye w abite? Wi, wala m abite. E vre, m konnen m ta renmen gen w. Wi, ok, dakò. Ou konnen m ta renmen gen w? E vre. Ou byen anfòm wi la? Wi, m kwè sa wi. Apre sa, sa k regle menm? Anyen. Se konsa w pale menm? Men cheri, sa w te vle m di w ankò? Sa w te vle di m? Konsa w aji? Ann ale ak yon pakèt mawozo k ap pale. Gade lè sa yo. Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind. Bagay gen bagay. Tonnè lajan. Ok. Ay, mawozo. Men poukisa tout diskisyon sa yo? E cheve w cheri. Li pa menm konn koze pou son rezon kanpe w ap pale. E cheve w cheri, penyen chou pou m wè w. Ay, mawozo. 200 dola m t achte grèf lan, ou k te ban mwen l. M ta gen 200 dola kounya nan men w m ta lage l. Gade lè pat 11 la. Apa w ale cheri? M ale, m pa enterese. Menm zorat yo gade. Menm zorat yo gade yo tout se menm. Alo? Bonswa. Mwen byen, ou menm? Tout bagay anfòm. Ou konnen akòz de ti frè m nan m pa vle li pran pitye lekòl, donk sa gen pwoblèm, li pa ka pran plis dakò. Non, m pa la non, m te soti pou yon bagay, ti frè m nan pa la. Mwen gade pou wè si ke anvan li di m nan ou toujou vin lakay la. Pou kont mwen. Wi. Li menm m pa pral vin avè l. Non, ti frè m nan pa la. Non, li pa la. Dakò, m pral rankontre w nan 7 la. Nan 7? Ebyen, pa gen pwoblèm. Dakò, cheri. Ok. Ok, m al chanje m paske la sa pral fèt la, m al chanje la, m al jwenn avè l. Bon, m santi yon jwa nan kè m la wi. Konprann, m kòmanse santi m yon fason la men kè m kòmanse kontan la. Se kounye la m kòmanse bagay mwen la. Kè m pral kòmanse kontan nan sans la paske m pral eseye gade mwen pa gen ti bagay mwen paske kè m kontan m kòmanse met ti sos sou mwen, m pral rankontre fi a la men m ka konnen kòman sa pral ye, sa vle di w la. Pita la m pral kòmanse tagèt fi a la. Kòmanse la. Waw! Sa m pral fè la, m pral eseye wè vrèman. Èske se mwen ki pi devèn nan renmen? Èske se chans m pa gen nan renmen avèk Keisha? Kòmanse santi m ap viv la. Yes, se ki? Non, m pa kwè, m pa kwè se Ben Kadji m panse a men. M pa kwè men. M pa kwè vrèman. A gen la frè! Oh, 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 bon bagay! Kòman sa ye men? Anfòm, anfòm. Gade staff la la nèt men. A gen la, gen la jet la. Adje! Kòman sa ye men mesye? M ap chita. Kay pou nou, kay pou nou men. Ay nou konnen depi aprè fi a te fin kite m nan bagay sa yo. Pa pase la chita men. Ou ka enjoy ou la ye. Ou konprann mwen men. Monchè bon ou konnen men. Depi aprè fi a te fin kite m nan, ou konprann, m pa fèmen pòt la men paske ou konprann. Depi aprè fi a te fin kite m nan mesye, m pa kache di nou men. M t al wè moun yo, kòman moun yo ye, bay pase kay yo, pase sa tout pa wè. Tout sa tout. Ah, ou konnen nèg poze, men nèg ap met may, men nèg ap frape ti. Ah, non, se ok. Yo pa fout may, men dèfwa tout bagay nan travay, men pa gen tan, kraze, gen kèk paske moun ap travay sou Bon, nou pa menm mande m koze, m kòmanse ap esplike nou yon fwa, mesye. Konprann sa m vle di nou an? Depi aprè fi a te fin kite m nan men, relasyon tousèl men. Mizè. A bon, wè kote m fin rete kounye a monchè. M te kite apatman dèyè a men, ou konprann? M te fin kite apatman an men, m te vin abite bò isi la. Se avan lè la matant mwen an te Men, matant mwen an te vin vini la bonè. Tout chanjman w ap gade la men, se li menm ki fè yo mwen koz. Ou konnen m te vin kite apatman lòt bò a men. Wi men. Lòt jou men, ou kite apatman lòt bò a men, m pa wè w. Brother, m pa kache de di w men, depi aprè lè fi a te fin bay mwen an men, ou sonje m t ap eksplike w men, kòman m t ap di w la. Sa men, sa m di w la men. Kite l, kite l jodi, demen w ap jwenn yon lòt. Petèt ou ka jwenn youn ki pi bon ke sa w ka jwenn jodi a men. Paske mesye pa sa nan pa ou. Brother, m vrèman vin pa konprann sa. sa k ap pase. Ou wè tankou lè w pran misye. Dakò. Mesye Black John, ah ou pa di, ah ou pa di, ou pa di anyen menm. Ah ou pa di nèg. Yo men, mwen ka yon kote Men pa la man, se a di, li pa eseye konprann mwen, l ap fè nou kontan. Bon, konn se premye jou ke li vin prese, a di, mande nimewo telefòn li pou mwen, li pa gen telefòn pou mwen. Monchè, m ta respere w bon, men. Ebyen, men, nou ka ye, nou la depase la. E fò nou wè papa. M konnen a pye li ye, monchè. E pa jan misye ye la. Pa nan nivo sa. E pa nan nivo misye ye la menn. Pase misye bay tèt li pwoblèm twòp pou fanm sa menn. A vle di imajine w, m pa konn kòman ou t ap viv, ou konprann? A di gon jan yon moun t ap viv avè w, ou wè l vin leve l ale l kite w, monchè sa pral ba w anpil pwoblèm. Men, menn, sa vle di, si mèt kafou pran tèt li menn, nèg la bo ti gason, li jèn gason menn, pou valè jèn fi ki nan sou katye a menn, ou konprann? A vle di misye te ka met may menn, sa vle di menm lè li potko gon fanm a 100 pou 100 tankou, m pa di ke y ap jwenn yon fanm tankou fanm li te genyen, ou konprann? A vle di men li te ka jwenn yon moun ki enterese l tankou pou ap fè ti dyalòg avè l, pale ansanm avè l menn, jouske menn pou misye te ka bliye anpil bagay ki nan tèt misye menn. A vle di misye bay tèt li pwoblèm anpil menn. Lè w imajine w menn, ou konnen lè misye te ansanm avè l. Ou vin trip sou mwen ankò men, m deja strese deja baz, sa w ap fè konsa menn ka? Enben se sa menm, se wonm nan ki ka ede w menn retire enpe strès menn. Ti gason pa m nan papa, m p ap kite ladan l non papa. So, mesye l met youn ale lè a Misye genlè timid men, deja pa menm gen fi nan kay la, e pou kò m ki la menn so. Fò m pral rankontre madanm mwen tou frè. Yo, m ta sipoze pa yo menn. Ale avèk. Jere manzè menn. Respè frè. Rèd. Yeah, pa gen pwoblèm, men nou trè sou bagay. Pral jere sa. Pral jere sa la, mesye. Nèg yo vin kite yon gwo pakèt kòve la mwen, men nèg yo vini. Ou panse se yon konsèy nèg yo ap vin ba ou, men nèg yo se vin bèdè, ou konprann, vin bèdè vale fatra nan tèt ou menm ankò men. Vin strese w la plis ankò men. Bon, sa m pral fè la, m pral kouri okipe kò m rapid vit la pou m kapab ale rankontre Keisha, pou m gade kilè li ye la. Lè a gentan prèske depase nan ri men. Se ba la, telefòn nan manke chaj la. Wi, se ki? Bonswa. Ou sonje sa m te di w? Kisa w te di m? Mwen te di w konsa ke lè w ap vin lakay mwen ou sipoze di m sa. E pa mennaj ou ye m sipoze di w sa? Kòman m sipoze di w sa? Sonje m te di w ke m ba ou yon dezyèm chans men li se pa t a 100 pou 100. Ou te ban m yon dezyèm chans se pa 100 pou 100. Eskize m, ban m pase. Konsa menm, pa vre? Oh. Menm si w pa ban m chèz, m ap chita. Chita, paske sòti m ap sòti la tou wi. Ou te gen vizitè lakan ou? Ke zanmi m yo menn, ti mesye yo, Ben Kadji. Zanmi w yo, ti mesye w yo. Ki te pase la avèk Rasta menn. Zanmi w yo, ti mesye yo. Ya! Ya. So, ou lè fini anplis ankò tou, e lontan pou w t ap siveye m konsa menn. Kòman lontan pou m t ap siveye w la, e pa mennaj m ye? M pa konprann. Ou bliye tout sa ou te fè m. Jan w tande a, jan w wè l la tou, ou konprann. Kòman jan m wè l la? Sòti m ap sòti, so, m pa konnen. E si w ap tann mwen lakay la, ou di m èske sa w ap fè? M pa dakò pou w ta fè yon frekansite konsa pou m chit pou m lakay ou pou w ta vire do w pou w kite m la. Non, men w pa ta. Manti, e pa vre. Men w pa t avèti m. Non, sa pa p vre menm yon jou. Mennaj ou m ye. E tou dènyèman la m ale lan apatman kote w te rete a. M al dèyè kle a, m pa jwenn ou pa lan apatman, gen te gade lan vye vye kay li vin rete kounya. Gade, sa sa yo ye? Sa yo ye la? Mèb yo ye, mèb yo gason, mèb yo gason. Kot bay mwen yo? Kot bay mwen yo? Men sa m konnen. Sa w konnen? M te sipoze ret nan kay la siveye pou ou. Wi. E travay m t ap travay avè w. Pou te ban m kle a. Pou te ban m kle a. Ou t al viv ansanm avèk moun ke m te rankontre sou plas la. M ap mache dèyè w kounye a la yo di mwen ou vin al rete yon lòt kote yon vye men yon vye kay tou mal okipe tou mal mennen epi w vin. Oh. Ban m di w yon bagay, m ta swete ou pa vin pale m de sa k te pase la, pou pa vin sonje m sa k te rive a. Kòman, kòman sa? Yeah, ou sonje sa ou te fè m nan vrèman. Kisa? Ou menm ankò? Eskize m, m mande nou eskiz pa rapò de sa k te pase a. Ou konnen depi w nan baz, depi kenpòt sa baz la di w fè, w ap toujou fè l. Ah, ou kite yon baz ap dirije w? Non cheri, pa fòt mwen, ou konnen depi w nan yon baz. Yeah, m jis di w pa fè m sa a. Ou konprann? M pa janm ret kwè si se rad w ap mete sou w la pou ta deplase kite m anndan la pou sòti. Presyon w ap ban m la. Non, m p ap deplase non, w ap jis, ou konprann mwen, w ap sòti, ou konprann? Kòman? Sa m ap fè? W ap sòti epi pou m kapab jere sa m gen pou m al jere a. Pil bagay lakay li, li te gen vizitè, lòt fanm li vin lakay li, li pran pòz o zanmi l ki te vin wè l. Ki a kyèl de zanmi w ap vin la? M pa wè pou ki rezon m ta pral ba w manti la ditou. Ou pa wè pou ki rezon ou t ap ban m manti la? Paske ou menm lè w te fè. E ki kote w pral? Non, m kite sa. Paske ou menm lè ou te fè erè ou te fè a, ou genlè te bliye si se mwen menm ki te mari w ki te fè erè a. Ou sonje se yon dlo m t al achte m te kite w kanpe? Men se pa t sa m te vle nan vi m. Se pa t sa ou te vle nan vi w. Poukisa se sa ou te chwazi fè tou? Poukisa se sa ou te chwazi fè kòm aksyon? Ok, kòm ou vini la san ou pa t di m, m ap fè yon ti chita avan m sòti, m ap tande sa ou gen pou di m yo. Epi se pa anpil tan tou non. Ou konprann mwen? E ki kote w prale? M ta bezwen konnen ki kote w prale. M ap sòti ok. E kòman kòman se lè w vin rete a on vye may di kote. M p ap vin pale espanyòl avè w la. Dayè m te gentan konnen se dominikèn ou te ye, se sa k fè ou te gentan kouri twonpe m nan. E pa espanyòl m vin pale avè w la, e kreyòl n ap pale la. Enben m pa janm di w m vin pale espanyòl ansanm avè w. So w ap vin repete m may di kote. Ebyen, sa w te vle m fè? On modèl vye kay gen. Gade, ki eta kay sa ye la? Ret siveye tout bagay yo lòt bò a pou ou. Pil bagay. Ki eta la ye la? Non, ou t ap ri m. M t ap ri w, ebyen m kòmanse ri w menm wi. M kòmanse ri w menm wi. Ah, si w wè sa. M kòmanse ri w. Ebyen m ap tou di w bòn chans tou ake fi sa w jwenn kounye a la w ap imilye m lan. On jou w ap gen pou chèche m ou p ap wè m. Bon, tout sa se nan ou sa ye, paske tò a pa sot nan mwen menm, Marjorie. Kòman tout sa se mwen menm nan? M te renmen w, se aprè m vin, se aprè m vin aprè vrèman se mwen menm ki pa gen chans nan renmen. M mande w eskiz, m pa mande w eskiz. Ou mande m eskiz, kòman ou mande m eskiz la? E pa sèl ou k pa gen chans nan renmen non, genlè mwen m plis pa gen chans nan renmen. Nou p ap vin pale. Pou jan m te renmen w, pou jan m te damou w. Ebyen Djada, dayè mwen, ou p ap deplase la pou pa di m ki kote w prale. W ap di m ki kote w prale. Oh, m pral nan studio. Ou pral nan studio? Li k travay mwen. Ou pral nan studio? Oubyen kouman ou di koze w la studio? Yeah, jan w tande a wi. Yo konnen. Mesye m gen mal ba la. Enben genlè m ap prefere m al nan studio a ansanm avè w tou. Genlè m pral avè w. M pa konnen retire bagay sa la men. Ti baz la. M ta fè yon ti pale ansanm avè w, m pa konn sa k ap fè konsa. Ou chanje kounya? Baz yo pa dirije w ankò? E vre, yo pa di w men sa pou di ankò? Non, pa gen sa. Bon, li dakò. Se vre. Men tan pale, m ap tande w. Ou konnen m vrèman enterese w depi lè m wè w la, m enterese w san pati. Ou te enterese nan mwen e ou te blaze m. Non, lè a gentan desispase'm la. So, eskize, ou mèt sòti, lè m bezwen w ma rele w. Se pa paske M pa bezwen w ankò non, lè m bezwen w m ap rele w paske m te di w lè pou w vin lakay mwen fò w rele m pa vre ou pa t gen telefòn mwen? Kòman sa? Non m te di w lè pou w vin lakay mwen fòk ou rele m. M pa t gen telefòn ou, mennaj ou m ye wi, e lè m vle pou m vin lakay ou wi. M okipe la kounya la, ou konprann sa m vle di w la, m okipe la. Mennaj mwen ye, lè m vle pou m vin lakay ou. M pa konnen kisa ou menm w ap fè. Kòman kisa m ap fè a? Ok so. M t ap resi wè sa pou w ta deplase pou w ta kite m anndan kay la la. Pil pil fanm. So, eskize sòti, wè sa m di w la. Eskize sòti, se sa w fè. Se pa mwen menm ki fè l, e ou menm ki fè l. Ban m ouvri pou ou. E ou menm ki fè l, dakò? Ou pa bezwen ouvè pou mwen mesye, m ap ouvè l. Se sa w fè. Ou ka sòti, ok? Se sa w fè. Waw. Pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò, babay. M ap rele w, ok? M ap rele w. M pa bezwen apèl ou ankò mesye. M ap rele w, dakò? M ap rele w. Sèlman m ta swete pou w ban m kle m. M ap. Pase grenn nan pou mwen pran ankò. Pase avè m jis pou m ka. Misye vin cho kounya. Bay se pa dirije l ankò. Nan kounya l ap di li renmen. Oh! Oh, kòman kòman tout bagay ye? Sa fè lontan wi depi ke n pa rankontre a, depi lè m te fin ap pale ansanm avè w la, bagay sa yo li pa enpòte w ankò, se tout sa k ap pase. Bon, se sa m konnen, m konnen, so m ta anvi wè misye ankò, ou konprann sa m di w la, pou m wè ki reyaksyon misye ap fè, men ou konprann mwen. Kòman w apresye misye vini ansanm avè w nan kay la, bagay sa yo, sa l di manman w, ou konprann mwen? Sa l di manman w, ou konprann, tankou le moman li te fin rankontre mwen ansanm avè w la, paske m konnen li te di, oh, m apral di manman w tèl bagay, tèl bagay, ou konprann, m apral fè manman w retire l lekòl, bagay sa yo, sesi, sela, m pa konnen lè l te rive èske l te di sa manman w. Ok. M konprann. Lè wi m ap swiv depi talè a la, tèlman m t anvi rankontre w, tèlman m t anvi wè w toujou, m pa konnen èske n ap toujou al lakay ou a, èske lè n rive ou pa panse tankou konnen manman w jalou, si w konn ti frè w la fòkè. Si w konnen moun yo la, jis di m sa pou m fè, epi mwen menm m ka konnen kisa m dwe fè, ou konprann mwen? Manman m pa la, ti frè m nan pa la, m pa konnen si li ka vin. Ou si? Ebyen pa gen pwoblèm. De tout fason, m pa konnen kòman n ap fè. N ap just ale dakò. Nan lin nan la menn. Ou konprann sa m vle di w la, m pa ta vle si misye nan lin nan la epi pou l ay pete kouri. Ou konprann? Ou konnen ti frè m nan landjèz, m pa konnen tankou sa l pral di manman l. Paske ou konnen m te gentan al di manman m ke m t ap pale ansanm avè w deja. Paske manman m tankou te pale lè e li te gentan di ke l ap retire l lekòl, m pa konnen. Bon, retire lekòl la pa t ap anyen. Dayè, menm lè pa gen gran aktivite k ap regle vrèman. Men n ap met may kanmenm. M t ap kapab eseye fè sa pou ou, men tankou m pa ta vle w pete kouri al kite kay granmoun ou deja vrèman, ke s on timoun vrèman vre, men m renmen w, konprann sa m vle di w la. Men se si manman w vin pa m eseye pale avè l, èske w kwè y ap eseye konprann mwen? Takisha! Takisha pa la. Ah, se sa Takisha fè. M ay di manman m sa. M ay di manman m sa. Takisha fè. Manman, men m kwaze Keisha anndan kay la ak yon nèg. Kisa? Men m kwaze Keisha anndan kay la ak yon. Kòl pou li epi se kounya se nan jèn gason l wè. Keisha! Sa m wè la? M ap peye lekòl pou ou, kounya nan renmen w wè. E ou menm jenòm, sa w fè la? Manmi, monchè. Tann mwen Keisha, kisa m di w? Kounya nan jèn gason. Peye lekòl pou ou, nan jèn gason wè. Keisha, konbyen fwa m di w lè yon jèn gason ap pale avè w? Koute m sa. Kounya, ka jewografi la li gentan vin dekouvri. Avè w m ap pale tifi! Manman. Pa rele m manmi! Ou rekonèt mwen? Ou konn sa k pase? Sot deyò pou mwen silvouplè. Pran rad ou, al jwenn nonm ou an. Silvouplè. Silvouplè kisa non! Se pa premye fwa m pale w. Kisa m di w? Kòm se pitit mwen w ye, m p ap kouri mete w deyò pou sa non. Ou wè sa m vle di nou an, mesye? Èske nou sonje tankou moman madanm nou te fèk twonpe nou? Lè m te kite fi a, ou sonje lè m t ap esplike nou bagay la? Monchè, m te vin yon ti patnè wouj men, avèk yon ti sè l ap mache. Yo, lè m di w m renmen tifi a, m renmen tifi a men. Monchè, ou konnen men, m rankontre yo pandan 2 fwa, toulè de 2 fwa yo men mesye dlo m men. Sa vle di, m pote nou plent lan la, e pa paske nou chimè m mwen non. M vin di nou sa etanke alye m. M pa ka konbat pou kò m. Nenpòt lè nou menm nou wè misye, wè sa m vle di nou an wi, n a konn sa n ap fè. M ap ka jere sa, sè, m ap ka jere sa. Zafè sa. Ebyen, de tout fason, pa gen pwoblèm, jwèt la nan men nou. E i konn toujou pase nan lin nan la souvan. Se lè w pa kwè. Ok. Yon sonja, Babilòn yon rasta. Byen pase la wi men, chet men mwen konekte mwen. Misye, men misye, men misye, men misye, misye. Yo, sa k pase men? Sa k pase la men? Yo men, pou w men, pou w apa. Shit men. Yo, yo. Sa ap wi men. Gade papa. Sa k pase, sa k pase men. Gade sa k pase men. Di m non sa k pase papa. E pou w ye dò, ta pou nou papa. La pou frè. Mesye di mwen, di sa k pase papa, di sa k pase mesye, di sa k pase, di sa k pase mesye. Mesye m pa konprann kiyès nou ye mesye, di sa k pase mesye. Yo, mesye m pou nou, mesye m pa konn anyen non mesye. Mwen mèt kafou la men. Misye se boul grenn yo m gen. Tande, nan de boul grenn yo m gen an, misye se youn ladan yo. Mesye, ban m vag mwen, mesye, pa konsa n ap di m la, mesye. Dayè, sè m se pa m, mesye, pa vin ban m konsèy pou sè m lan, mesye. Kòman ou pa t vle rasta pou sa? Men mesye, se pou sa nou vin kenbe m la, mesye, m pa wè rezon pou ki sa. Frape misye, men, frape misye. Mesye, pa mesye, pa mesye. Pou ki rezon Mesye, mande padon, mande padon. Mande padon, mesye, mande padon. Mande padon, mesye. Men sa m pral di la, m pral di manman m konsa. M pral di manman m konsa, ti sè m nan nan dyaspora. M ap fè misye vin lakay la. Yo, pale, pale klè, monchè. Mesye, bon, mesye, mesye, pa. Mesye, sa m di la, mesye, m mande padon, mesye, m pral rankontre manmi, apre sa m ka esplike di sè m nan nan dyaspora. Epi misye vin mèt vin lakay la, m ap fè misye rantre lakay la, apre kay pou misye. Mesye, nou mèt padone m, mesye, m p ap fè sa ankò, mesye. Monchè, daprè mwen menm, mwen m pa ka padone w, paske se yon misyon misye voye m fè pou li, fòk mwen fè l. Ou konprann? Sa vle di mwen sèl sa m gen pou m di w menn, m ap rele, m ap rele mèt Kafou menn, pou m konnen kisa l ap di avè w. Men ou rele misye pou m pale avè l. Kafou menn, vin di dènye mo a non, papa. Mèt Kafou, sa m gen avè w menn? Sa w gen avè m? Ou repete ouvri dyòl ou di sa w gen avè m menn. Sa m gen avè w? Paske w t ap kontak sè m nan m pa t dakò. Mesye, e mwen tou ta va di nou menn. Kòman m te renmen ti sè misye a menn. Anben non ba sa va renmen tout bagay ok m konsa map fè pou. Frè, si w vle, wè jodi a la m te prepare m te di m t ap fè nèg yo fouye bouda w men nan plas sè w la bòbòt. Konn sa w ap fè mwen la? Ou mèt.